vle ki fè yo mete braslè a nan pye w? Ok, se lè yo te di yo ap minote m la, men yo te di non yo p ap minote m, men yo ap mete yon braslè nan pye m. Men m pa sonje kisa yo te di m vrèman vre non, paske moun te jwenn anndan yo, li pi bon si yon moun gen randevou a, si w pa gen yon entèprèt, omwen si w ta pale Spanish, li t ap pi bon. Men pale espanyòl la, se ki espanyòl ou pale tou, konprann, paske se nan ICE, m panse se yon lye politikman li ye, konprann, fò w konnen kisa w ap di a, w konprann? Èske w te pran entèprèt ou menm, oubyen w te pale pou kò w? Wi, m pa t pran entèprèt, yo t ap ban m yon telefòn, yo t ap tradi, yo t ap ekri m ti tèks tradi. Men m wè se de moun ke m ka pale. Men m di yo, m ka pale avè nou espanyòl wi, men fò nou pa pale, konprann nan sans twò vit avè m, konprann pou m ka konprann. Men se moun m wè m ka pale. Epi yo di m, ok, pa gen pwoblèm. Ok, epi m pale avè yo, gen yon mesye la, te la tou, yon Ayisyen te vin avèk yon lòt moun, men se yon moun ki te peye pou t al avè l. Epi dèfwa yo konn rele mesye a mwen, epi men gen de bagay mwen menm mwen m di, paske m pa vle pou moun nan di ke sa m pa di, konprann? Gen de bagay mwen m ka di yo, m pa oblije di moun nan di l an anglè, mwen menm mwen m di l an espanyòl, ou konprann? Èske yo te byen trete w, yo te nice avèk ou, yo pa t kòmsi, yo pa t fè nou pè, bagay sa yo? Wi, yo te byen trete m, yo te byen trete m. M gen aksè, m al nan douch. Men pandan m te chita avè yo a, m pa t leve, ou konprann? Pandan m te chita avè yo a, m pa t leve. Men lè m te fèt nan sal la, m leve, m al nan douch. E m fini, m poze yo kesyon tou, ou konprann? Yo reponn mwen. E m poze yo kesyon, yo reponn mwen. E yo menm tou, yo poze m kesyon tou, m reponn yo tou. Men mentnan ou menm, èske ou di m ou gen anviwon 3 zan, ou gen plis ke 3 zan depi w ap viv isit, si ou kapab pataje avèk nou, pa ki mwayen ou te. Mwen gen 4. 4 an. Eskize, mwen gen 4 an ap viv Etazini, men m gen plis ke 3 zan ap viv Swansfield, Ohio. Oh, ok. Depi lè w te fèk vini, konbyen, ki kote w te ye? Mwen te Miami, Florida. Ok, mentnan, e kijan ou te vini isit, si w kapab pataje ansanm avèk nou? Ah ok, epòk lè m t ap rantre isit, m pa t konnen sa yo rele CBP One ke y ap pale jodi a, sa m pa ka esplike w anyen. Mwen te al jwenn yon òganizasyon, e òganizasyon an li menm li fè yon dosye, paske se pa mwen sèl, men se nou 2 Ayisyen ki te premye pase nan òganizasyon sa. Li fè papye pou nou, li mennen nou bay imigrasyon meksikèn. Imigrasyon meksikèn fè yon dosye pou nou, yo mennen nou bay imigrasyon amerikèn. Se konsa pwosesis pa m nan te ye. Ok, èske lè w te rive, yo te mete yon bagay, yo pawole nou, yo mete yon fèy ba nou, yo ba nou pawòl, yo mete pawòl la pou konbyen tan, nou te ka fè kat travay aprè sa? Ah ok, yo te ban mwen sa nou rele. Ki I-94, lè m di yo m gen I-94, yo mande m li, m ba yo li. Yo te mande m I-94, yo ban mwen I-94 pou 1 an, lè sa e pou 1 an l te ye. I-94 yo ban mwen. Ok, mentnan èske aprè ou te vini an, ou te fè azil tousuit aprè, ou te gen avoka ki te fè dosye sa ansanm avèk ou, piske yo ba w randevou pou ale devan jij tou? Wi, lè m te fèt vini an, m antre isit 26 avril 2022, mwen fè azil. E 5 oktob 2023, m ale nan kot e Miami, Florida, jij te dismiss case mwen. Apre sa, mwen fè yon lòt azil nan USCIS. Men jodi a, yo pa poze m kesyon sou azil, sou TPS, yo pa poze m kesyon nan sa yo ankò. Ok, kilè ou menm ou gen randevou pou w tounen nan jij lan, pou al nan entèvyou a jij lan? Premye septanm, midi edmi. Ok, èske ou te gentan ale nan entèvyou USCIS deja, oubyen se jis dirèkteman nan jij lan yo voye w dirèkteman? Wi, dirèkteman nan jij la, m poko al nan entèvyou USCIS. Ok, èske te genyen lòt ayisyen ki te la ansanm avèk ou ke yo mete braslè elektwonik nan pye yo tou? Wi, se okontrè, mwen te gen randevou pa m nan pou m t ale samdi. Mwen te gen yon moun ki pwòch mwen, sanse yon kouzen m, m panse li ka pè, paske mwen menm s on moun ki koube anba lalwa, depi ou rele m, li te mèt anba pye bra m di yo sa m ap vini. M te di kouzen m nan li pa bezwen pè ke mwen m ap garanti l ke m pral avè l. Men li te rele m, li di m y ap peye yon moun, èske m p ap ede l peye? M di non, mwen se ale m pral avè w, m pa ka ede w peye yon moun ke m ap rann ou sèvis m al avè w, ou konprann? Epi maten an lè m rele l, li di m nan wout, m di w bon m te di m pral avè w epi w ale, epi kounye a mwen m fè lif mwen menm m ale, paske m pa vle pou yo pran m nan pyèj sa tou, ou konprann? Epi lè m rive, yo tou pran pwosesis mwen, ou konprann? Epi m di de mesye m pa bezwen tounen, yo di m non m pa bezwen tounen ankò. Donk se te konbyen nou, ou di se nou 4 ki te ale? Wi, lè m rive a te gen 4 Ayisyen, 2 fi, 2 gason. Èske tou le 4 Ayisyen sa yo, otan, daprè enfòmasyon ou konnen, se moun ki te vini atravè menm mwayen an tou, sètadi ki te pase sou fwontyè lan? Yè gen yon moun ki te pase sou fwontyè a men menm se fèmen li t al fèmen. Li te gen braslè a deja, yo pa ba li dat kout. Bon, ok, donk li menm li te gen braslè a nan pye l, li toujou gen, li te ale a braslè a, li toujou gen braslè a li menm. Non, non, li te genyen l deja, yo te vin retire l pou li. Ok, sè di yo pa mete braslè pou li jodi a ankò? Non, yo remete pou li. Li te genyen l deja kòmsi yo remete pou li. Oh, yo remete men li pa gen dat pou l ale nan kot. Non, li menm li pa gen dat. M pa konn si yo ap voye dat pou li non, men li pa gen dat. Ok, èske ou menm ou pè kounya pa rapò avèk nouvo devlopman sa, braslè a ki nan pye w, randevou w genyen pou ale nan imigrasyon e an septanm, trè pwochènman, kisa sa vle di w? Èske ou trè pè oubyen ou gen konfyans ke dosye w ap mache jan sa ta dwe fèt? E jiskaprezan, e m sou dout 50 50, men m esplike yo nan ki sitiyasyon ke komin mwen, komin mwen ye oubyen depatman kote m sòti a ye, ou konprann? M panse yo menm tou yo enfòme tou, yo konn tout sa k ap pase nan depatman Lwès la, ou konprann? E oubyen Ayiti an jeneral, ou konprann? Èske w gen yon avoka ki te akonpanye, anfèt, ou pa t gen avoka ki te akonpanye w jodi a, men èske w gen yon avoka ki travay avèk ou sou dosye a, ki prale nan jij premye nan septanm la avèk ou? Ok, trè bèl kesyon. Mwen gen yon kabinè avoka ke m te kontakte pou te fè dosye a mwen nan SAS. Men jodi a lè m rele yo, yo di m non, se yon lòt konsiltasyon paske dosye m lan pa nan SAS ankò, se devan jij li ye. Men kòm jodi, jodi vandredi yo gen pou yo rele m semèn lendi a, bon m pa konnen ki jou y ap rele m nan semèn lendi a, e m pa konnen kisa yo pral di m, ou konprann, de konsiltasyon, si se yon lòt e kòb ankò m gen pou m bay, bon sa m poko konnen jiskaprezan. Men yo pa yo pa t akonpanye m, yo te di m ale e mete yo an kontak avèk yon moun mwen, si yon bagay ta rive, bon se sa yo te di m. Men se yon kabinè avoka, se pa yon moun m te pran non, se yon kabinè avoka ki trè koni. Alò, se yon kabinè avoka ou te ou te angaje ki pou te ki te pou travay ansanm avèk ou, avèk ou nan septanm lan? La m 50 50 paske jiskaprezan yo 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 genlè anvi mande m yon lòt kòb ankò paske m fin peye yo, ou konprann, m fin peye moun sa yo, ou konprann, men m pa konnen kisa yo pral di m nan semèn lendi a, kijan yo pral kontinye dosye a mwen. Ok, sou ki baz yo te dismiss premye case ou te genyen, premye azil ou te fè a, lè yo te dismiss li, ki rezon yo te ba ou? Ok, baz la, lè m te rive devan jij la, e mwen te premye rive nan sal la, mwen te premye rive nan sal, m pa konn kijan yo rele sal sa kote jij la ap tande moun yo, ou konprann? Nan tribinal la. Ok, nan tribinal la, ok. Ou konnen tribinal la se bilding an jeneral, ok. Lè m te premye rive, epi li te gen yon moun ki antre, li wè m, li pa salye m. Apre sa, li sòti, lè li rantre ankò, li salye m. Apre sa, li chita, li site non m. Mezili Jan Ronald, m di wi, mwen Mezili Jan Ronald. Yon bon moman, jij la parèt, jij la salye nou. Epi jij la ban m entèprèt, e li poze m kesyon, li di m gen tps. M di wi, m gen tps. Li di ou gen azil, m di wi, m gen azil. Epi li di m y ap dismiss kès mwen. Mwen rakonte l menm sitiyasyon jodi a, mwen di majistra, men ki kote m sòti, men ki kote m sòti, men ki kote m sòti, ou ka fè nenpòt rechèch de sa m ap di w yo, oubyen de pakou azil mwen an jeneral pou wè sa m ap di w yo. Li di non fò yo dismiss mwen. Epi li di m yon pawòl ke yo ta, gen yon pwofesè ki te fè m, te di m yon pawòl konsa lekòl. Li di non si pa dismiss kès mwen, m ap toujou vin la, vin devan l, ou konprann? Lè sa mwen te Ohio, presizeman, ou konprann? Mwen te Ohio kòmsi mwen gentan wè pou m desann Florida e swa chak ane oubyen chak 3 mwa, m pa konnen ki desizyon misye ka pran, m di an bon ok majistra ou mèt dismiss li. Kounya lè dismiss li kounya, mwen te refè yon lòt azil ankò e nan USCIS, ki se azil sa ke m gen la jodi a, men yo pa mande m youn ni nan premye azil ke m te antre a oubyen nan azil USCIS, yo pa pale m de azil miltiple. Lè l dismiss li, li pa t mete w sou depòtasyon, li pa t antame pwosedi depòtasyon pou ou? Non, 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 jamè, jamè. Ok, donk sa vle di avèk dezyèm azil ou vin fè a, ou vin rive kounya la, ou fè l atravè USCIS, alò kounya la, donk ou gen randevou pou ale nan jij an septanm. Wi, premye septanm. Èske ou gen madanm pitit, ou vin, oubyen se pou kont ou ou ye? Yo te poze m kesyon sa a, m di non m poko gen, yo mande m poukisa, m te di yo m poko gen mwayen ekonomik, gen de responsablite ke m pè yo. Ok, ok. Mentnan ou menm, jan m te di w deja, kisa sa, kisa sa vle di pou ou? Èske, ou te di m se 50 50, ou pa konnen, èske sa chanje yon bagay pou ou? Sa chanje fason ou te konn fonksyone, fason ou te konn viv deja, fason ou te konn sikile? Èske ou te konn kite eta Ohio, ou ale nan lòt eta? Kòman ou te konn fonksyone anvan e kisa sa ap chanje pou ou avèk braslè sa nan pye w la kounye a? An wi, de katran m gen isi a, m pase nan plizyè eta, m ale Washington, m te.